Pa bay abitid e pa fè pwomès ke ou pa ka kenbe nan yon relasyon. Paske otomatikman ou fin fè pwomès, ou bay abitid, enben relasyon an depann de abitid lan e pwomès lan. Sa vle di, jou ou pa kenbe pwomès lan, relasyon an li vin pa menm ankò. Jou ou pa kontinye bay abitid lan, relasyon an pa menm ankò. Serye, m ap bay. Gen anpil moun ki kwè nan fè pwomès. Di, cheri, nenpòt jan sa ye, nenpòt jan sa ta ye, m ap rete avèk ou. E yo pa konnen ke rete a, se pa lè w rete nan kay la, men se lè w toujou rete fidèl a moun nan, lè w fidèl ak tèt ou, lè w fidèl a pwomès ke ou te fè. Donk, jou ou wè pwomès ou te fè a, li pa kenbe, relasyon an tou, li sou wout pou l kraze. Jou ou wè abitid ke ou te konn bay, ki te konn fè moun nan byen an, ou sispann bay yo, pa gen relasyon ankò. E se sa nou pa konnen. Defwa nou pral trete moun de mechan, trete moun de vagabon, trete fi an, di l pa bon. Poutan, se pwomès, se lanmou l te baze, te chita sou pwomès ke ou te fè a. Lanmou l te chita sou abitid ke ou te ba li a. Piske pa gen abitid ankò, piske pa gen pwomès yo pa kenbe, pa gen relasyon ankò. Pa gen anyen ou ka fè pou sa. Menm Bondye nan syèl la, defwa li ka pa epanye w, pa ka epanye w sou sa, paske lanmou li, li toujou rete an sante lè pwomès yo respekte, lè abitid yo toujou kenbe. E lè sa a, w a sezi wè n ap granmoun ansanm, vye granmoun ansanm jiskaske youn mouri nan men lòt. Men lè se mansonj ki ap renye, lè abitid yo, yo pa kenbe, pa gen relasyon ankò. Pastè Charles Lise.